gen la? Anfòm wi, ak ou menm. Sa gen yon sonm konsa? Yon bagay ki rive m wi isit, k ap ban m pwoblèm konsa. Oh, kisa ki t ap domine w konsa? Ti pitit mwen, mwen voye l lekòl, chak mwen voye l lekòl, mwen fè bwat pou li, li di m li pa manje. Li pa manje, sa k pase, li pa gen apeti? E pa apeti li pa genyen non, se madanm nan k ap manje manje a nan bwat la konsa. Kòman madanm nan k ap manje manje a? Jan w tande a sista. O mwen m atann ou ta pral di m se timoun ki manje l nan men l? E pa timoun, menm lè ta timoun, m t ap konnen se de timoun ansanm, men se madanm nan k ap fè aksyon an. O non, bagay sa pa bon, sa e koripsyon l ye. Ou sipoze, nou sipoze retire bagay sa, nou p ap ka kenbe l konsa. Men kisa w vle m fè menm sista? Ou pral nan direksyon an pral pote plent pou li. Paske si w wè l fè pitit pa w lan sa, e pa li sèlman l fè non. E tout timoun yo l ap fè sa nan klas lan wi. Bon, yon bon ide w ban m la wi. M pral nan direksyon an pou m pale avèk direktè a pou m konn kòman l ka jere sa pou mwen. Pa gen anyen k di w ke l pa ranmase yo pou l al lakay li pou l al fè bwat pou pitit pa l. Paske si l ka manje l nan men timoun ou an, l ka fè l tou. Wi, pa gen anyen li pa ka fè, li ka fè l tou. Sa pa enposib non. Antoulèka nou p ap ka kenbe sa. Paske sa e koripsyon l ye. Depi nou konnen yon moun fè yon bagay fòk nou devwale l. Nou p ap kenbe sa non, ann ale, n ap tou al nan direksyon an. Enben oke, sa bon, bon ale. Paske fòk koripsyon fini ann Ayiti, bagay sa nou p ap ka kenbe l.